Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan yon lòt fwa rantre lakay ou pote kwonik sa pou ou ki se kwonik yon vwa fanm pou tout fanm. Sijè nou pou jodi an se paran ki chanje plas ansanm avèk timoun yo. Sa vle di kisa? Sa vle di wòl pou paran ta jwe a, se li menm timoun nan jwe. Men avan n ale pi lwen, n ap envite w pou w abòne ansanm avèk paj nou ki se Zangle Imaj Media, kit sou Facebook oubyen sou YouTube. Mèsi deja pou kòmantè w yo. Mèsi tou paske w ap pataje videyo nou yo epi w ap like yo. Zangle Imaj Media. Jan nou te deja di l nan kòmansman videyo a ki se paran ki ap chanje plas ansanm avèk timoun yo. Sa li trè frekan nan sosyete pa nou an, sitou pou jounen jodi an kote mizè li menm li ap fè pale de li anpil. Sa vin pèmèt konn gen de paran ki p ap travay, ki p ap leve ni lou, ni lejè men ki repoze tout konsyans li, ki repoze tout avwa l sou yon timoun. Se pa t ap twò movè si timoun nan t ap travay. Men, non sèlman timoun nan p ap travay, epi l poko gen laj ki pou reponn ansanm avèk bezwen yon paran. Timoun nan, li kapab soti epi li rantre ansanm avèk yon sachè ki gen tout skilfo ladan l pou moun manje oubyen pou moun kapab sèvi nan kay la, epi ou menm paran, san kesyone, san mande anyen, ou kouri fè ava manje vant plen, vant deboutonnen, mèsi pitit mwen, dakò, demen si Dye ve menm jan. Alòske, jan de ka sa yo, jan de travay sa yo, se ou menm antanke paran ki pou ta sipoze fè yo. Men domaj, kòm mizè a rèd, kòm gen anpil grangou, ou pa bezwen konnen, ou demisyone nan travay pa w la ki se paran, se ou menm ki pou ta sipoze sibveni avèk bezwen timoun nan, Men domaj ou pa fè sa. Lè sa a se timoun nan ki jwe wòl paran an, ou menm ou jwe wòl timoun nan. Epi tou gen de seri de otorite ke ou vin pa gen sou timoun nan ankò, ou vin pèdi dwa ou antanke paran. Edikasyon konsyans lan, li kòmanse nan fanmi yo dabò. Men, Si ou menm, antanke paran, si ou menm ki se manm fanmi an, ou pa gen konsyans, ou pa bezwen konnen ke timoun w ap leve a pral gen konsyans epi ki leve posib. Dayè yo toujou di, celui qui finance commande. Si se timoun nan ki ap finanse kay la, ou pa panse yon bon lè timoun sa li menm li ka kòmande ou menm ki paran l, ou pa janm fè tèt ou travay avèk sa? Il est vrai que mizè an di, men ann sispann aksepte l'inacceptable. Nou menm paran ayisyen, anpil nan nou, m pa ka jeneralize ka, anpil nan nou nou gen tandans pou n di bourik fè pitit se pou do l poze. Li pa t ap mal si nou te itilize l nan bon sans lan. Itilize l nan bon sans lan se kisa? Ou fè timoun nan, ou fè edikasyon l, ou ba l bon fòmasyon, pi devan, li vin gran, li travay, epi li ede w ansanm avèk kèk aktivite, li ede w nan sa ke ou menm paran ou ap bezwen. Men non, nou pito ranvèse l, nou p ap travay, se timoun nan k ap travay, pa bezwen konn kisa l ap fè, kit l ap fè pwostitisyon, kit l ap kenbe zam, depi l ap pot manje nan kay la, se dakò. M ap fini pou m di, timoun nan t al lekòl la, ou wè l antre avèk yon kreyon, ke se pa ou menm ki te mete kreyon nan valiz li a. Demen, fè l pote l lekòl la tounen bay mèt li. Oubyen fè l pote l bay madam nan tou. Li te ale avèk yon kaye, li tounen avèk yon kaye. Ou wè se pa t kaye ou te ba li a, fè l tounen pou l remèt li l. Se depi la pou n kòmanse pran konsyans. Si ti sa yo ki se minimòm, nou pa strik sou yo, pi devan, lè timoun nan pral rantre ak sachè, ou p ap di anyen. E se ap tout plezi w pou manje ladan l swadizan se pitit ou ki pote l. Non. Timoun nan p ap travay, ou konnen l p ap travay, li gen lajan, kesyone l. Mande l kòman l fè gen kòb. Se te avèk nou, Forcy Muriel ki se prezantatris pa nou an, moun ki t ap fè manèv teknik lan pou nou se Guerrier Ricardo, nan estidyo nou ki se Zangle Imaj. Mwen te kontan avèk ou. Yon moun ki gen yon sijesyon oubyen ki ta renmen nou fè yon videyo pou li, nou pale de nenpòt kèl sijè, ou kapab toujou ekri nan kòmantè la. Babay tout moun.